Bondye beni w, nou vin di w jodi a yon mesaj ki enpòtan. Lanfè pa dous. Lanfè pap dous e l pa dous. Bat pou w pa ale nan lanfè. Lanfè pa t kreye pou ou menm. Lanfè te kreye pou enmi an, zanj de chit lan, Satan ledyab. Paske l te dezobeyi Bondye. Donk, Bondye te kreye paradi. Ou konprann, pou ou menm, mwen menm avè w, li pa t kreye lanfè pou nou ale. Se sa k fè n ap di w, bat pou lè w fè dènye soupi w pitit, se nan men Bondye w ale. Nou pa konn ki lè sa ap fèt non, men bat se sa. Sa k fè n ap di w lanfè p ap dous? Poukisa w pa monte sou YouTube pou w monte sou pou w monte sou YouTube, petèt TikTok osi pou w ka gade videyo kote ke moun yo ap di w yo fè esperyans y ale nan lanfè, yo mouri epi y ale nan lanfè. Epi li ap di w se bagay ki pi mal la, yo di yo wè de pastè, de evanjelis, de dam misyonè, moun anndan legliz, bishop. Mezanmi, evèk, se pa de moun, se pa de moun, se pa de moun. Yo wè moun nan klèb, yo wè mè, yo wè pè, yo wè tout moun, avoka, yo wè tout moun. Gen kwè, mezanmi, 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 mezanmi. Mezanmi, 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 bagay sa pap dous, bagay sa pap dous. Pa rantre, pa rantre, pa rantre. Bat pou pa rantre nan lanfè. Aksepte Jezi kounya. Mezanmi, mezanmi. Si w te konnen, si w te konnen kòman bagay sa pa dous, moun yo di yo swaf dlo, y ap bat pou yo bwè, bwè san yo, yo pa ka jwenn san pou yo bwè. Epi moun nan di w se kòmsi tout kò a l ka gade bout ponyèt la, l ka gade bout pye a k ap dechose. Apre sa, yo retounen ankò sou yo. Epi yo wè dife, dife, kò yo ap boule, kò yo ap boule. Se kòmsi y ap mande padon, y ap mande gras, men l twò ta. Li twò ta, pa gen gras ankò anndan lanfè a. Ay! Pa gen gras ankò anndan lanfè a. Non, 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 non. Se kounye a k gen gras. Vini nan tan lagras la. Vini lè yo di w aksepte Jezi. Pandan w anndan legliz lan, kite ipokrizi. Pa jije ti gason paske l gen dread. A dread li a ba l Jezi Kris. Sa pa vle di anyen. Petèt ou konprann nan peyi nou an Ayiti moun ki gen dread yo fè yon pakèt vye bagay. Men sa ne veut pas dire que kòmsi ke tout moun ki fè dread se yon mechan li ye, tout moun ki gen cheve trese se yon mechan. Non, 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 non. Donk, bon dayè se yon nouvo stil tout jèn timoun yo kounye a yo renmen gen cheve yo. Ou konprann? Gen anpil etidyan inivèsitè yo renmen gen ti cheve yo. Se pa sa pou fè w ap jije l. Ou menm ka jip long nan ou ka al nan lanfè a tout jip long ou. Mwen ba w respè paske w pote jip long nan. Nou renmen w paske w pote l. Men atansyon avèk lipokrizi anba jip long nan. Gloire à Dieu. Ou menm ki toujou ap pran pòz se vès ou sèlman, ou son frè, ou son pastè, sa sèlman nèg serye. Epi wa ipokrit pa w. Wa fè mechanste, w ap manyen pitit moun yo anndan legliz. Bondye wè w. Bondye wè w. Son jijman konsa wi. Ou menm, ou menm kap bat timoun, wap bat timoun, wap bat timoun. Ha ha, sa pa ladann. Atansyon, bat pou Bib la pa nan men w, pandan Bib la nan men w konsa, pandan ke ou rete a Bib ou nan men w, ou konprann wap preche, ou a mikwo wap preche, epi wal nan lanfè, bat pou pa al nan lanfè. Alelouya glwa mèsi jezi. Men m pa vle sa mwen menm. M pa vle sa. M pa vle pou ap preche epi pou al nan lanfè l pa bon. Mwen m pa vle pou m la pou m ap bay mesaj Bondye epi pou m al nan lanfè non. Se pou di m renonse m a tout sa k pa bon m renonse yo m jete yo pou m viv pou letènèl. Glwa a Dye. N ap batay jiskobou. Ipokrizi, tonbe! Jalouzi, tonbe! O non de Jezi. Kanta pou nan syèl la, fòk nou al nan syèl. Nou pa ka, nou pa ka, konnen w pa konnen, konnen w pa konnen. Epi w ap wè diferans lan lè moun yo, lè Jezi Kris kite yo fin fè esperyans lanfè, lè l al mennen yo nan paradi, wou, moun yo tèlman wè paradi an bèl, tèlman gen bèl kay, tèlman gen bèl se, yo pa vle tounen an vi. Yo pa vle tounen. Nòmalman, usually, se Jezi ki di yo, non, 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 m ap fè w retounen sou latè pou w ka al di sa w wè. Men depi yo rive nan paradi a, yo pa vle retounen. Ou wè diferans lan? Men nan lanfè a, se rèl! Anpil moun, epi demon ap anmède w, demon ap sakaje w, demon, oh, ou pa vle fè esperyans sa a, jèn gason. Ou menm mesye, se lè pou aksepte Jezi. Jezi Kris ap retounen. Nou genlè pa wè sa k ap pase nan mond lan. Nou genlè pa wè sa k ap pase nan mond lan. Nou genlè pa wè.